Oh! Sa k ap pase m la mezanmi? Nan rèv m ye? M pa konprann ki moun ki vin nan lide m la. Apa se frè mari m? M pa kwè bagay sa mezanmi, m pa kwè sa. Malgre tou fò m di, fò m rele l wi. M ap di l sa. M ap di l sa m panse a. M pa konn kòman l ap pran sa. M ap rele l. M pa konn kòman l ap pran sa mezanmi. Kòm se frè mari m, pou m al fè yon bagay konsa. M ap rele l, m ap eksplike l sa. M pa gen chwa non. M pa ka kache santiman an. Alo? Alo? Alo Polo, kòman w ye la menm? Mwen pa pli mal non, e ou menm sa k regle menm? An ok, epi m byen bezwen w la wi. Si w pa okipe rive lakay la non. An, ebyen ok, pa gen okenn pwoblèm. Bon, ke mwen ta pral, mwen ta pral sòti e kòm ou di m bezwen m, m ap rive lakay la. Bon, m fin rele Polo la, li di m l ap vini men m gon lide m fè wi. Gogo pa kache mwen, m pa ka kache Gogo sa, fò m di Gogo sa wi. M ap mande l yon konsèy, bon. E m poko konnen kote m ap wè l tou. Bon, m ap rele l nan telefòn, m pa jwenn li. Men kòm li toujou sou plas la, genlè m ap fè yon rive sou plas la wi. M pral fè yon rive sou plas la pou m wè. Pou m rankontre l pou m bay zen sa a. M rele Polo la, li di m li ap vini. Fò m di l koze sa, m pa wè kòman m pral di l pawòl sa non. M oblije. M pa ka kache santiman m gen pou li a. M oblije di l sa, pa gen lechwa nan sa. M tande pòt la frape la, genlè li menm ki rive. Oh, Polo. Oh, la belle madame. Kòman w ye? Mwen anfòm. Sa k pase? M pa pli mal non, e ou menm? Mwen anfòm. Ou te ret lakay la non, e ou te di m te genyen bezwen. M te bezwen. Chita non. Ou pase la? Sa k pase menm? Ok, m pa pli mal, e ou menm kòman w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm, wi. M gentan wè sa vrèman. E vre? Wè. Nou sanble anfòm, kòman w ye, sa k regle menm? Ou konnen. Kòman tout bagay yo ye pou ou? Mwen anfòm. Bagay sa ou konnen. M gen yon bagay pou m di, m pa kòman pou m di sa. Ebyen, apa mwen ansanm avè w, pa gen okenn pwoblèm. M pa kòman m pral di sa. E poukisa w pa fè bab ou? Ah, ou konnen, bagay sa bon. Ou, èske ou konnen m ap fè yon e pou ti kite yo e grandi. Se vre. Tèt chaje. Sa k pase menm, di m non. Anyen, pa gen anyen. Yon bagay m gen pou m di w. M pa wè kòman m pral di w sa. Men pa gen okenn pwoblèm, di m non. Sa pa nenpòt kote ou konnen nou pa gen, non, si nou pa gen pwoblèm, e ke nenpòt sa l ye, ou konnen ke m ap kapab ede w. Se vre? Ladan ou konnen. Tèt chaje. Ou konprann? Ou konnen ke mwen toujou la. Bagay sa ou konnen tankou se e madanm frè m ou ye, pa gen okenn pwoblèm. Sa ke nenpòt sa w genyen ke mwen kapab ede w ladan. Ebyen ok, m ap di w li wi men ou konnen m ta m santi m ti jan pa alèz la. Non, pa gen, non sa vle di pou pa gen pa alèz paske se madanm frè m ou ye, ou konnen sa vle di ke nenpòt bagay, pa egzanp ke si misye pa la, ou konnen pa egzanp mwen menm ke mwen m kapab ede w nan ke nenpòt bagay. Non, m pa santi mwen alèz pou m ka di w sa m pral di w. Non, sa vle di mwen menm avè w pa gen okenn sekrè nan sa. Ou konprann, si gon bagay, sa vle di pou di mwen, ou pa ta bezwen mèt rilaks ou, pa gen okenn pwoblèm, pa gen anyen non. Ban m di w yon pawòl. Prefere nou sòti. Sa w panse? Ebyen ok, pa gen okenn pwoblèm si w santi w yon ti jan jennen, bay sa w e pou sòti, aprè sa w a di m e wa. W panse? Ya. Ann ale? Lavi m difisil amò, difisil amò. Men m ak rezon tout sa m fè kont mwen kòmsi m te antò. Bonè m pa ka souri, yeah. Oh! Gade kote m lage m mesye, olye m ta lakay mwen ap gad bon match foutbòl wi, m vin gade yon ekip epav kap jwe foutbòl la mesye, menm pye goch yo a pye dwat yo pa konnen non mesye. Ay di madanm mwen mesye, tout sa m ofri madanm mwen mesye, mwen menm m konn madanm mwen, m konn pwen fèb madanm mwen, m konn tout sa madanm mwen renmen mesye. Gade kounya la, e son plas piblik, m oblije ap gade yon ekip epav kap jwe foutbòl la mesye. Sa kisa map fè la mesye? An palan de sa, madanm mwen, jan ke m wè l te ye avèk frè m nan, pinga ke l gen kèk santiman pou frè m nan non. Imajine w ke li mete m deyò. Pou m ta ret lakay mwen, m ap gade bon match foutbòl, men kounye a ke se yon ekip epav vin gade sou yon palke k ap jwe mesye. Kounye a la, kisa m pral fè mesye? Kisa m pral fè? Ay mesye, ou kwè se mwen? Olye m ta lakay mwen jodi dimanch la, m ap manje bon ti manje lakay mwen, chita sou kanape, gade bon ti match Barcelone mwen, men kounye a, gade sa m ap gade mesye. Apan de sa, bon m al lakay mwen. Lavi m difisil amò, difisil amò. Men m ak rezon tout sa m fè kont mwen kòmsi m te antò. Bonè m pa ka souri. Ou konn m te di w m gon bagay pou m di w. Vrèman, m pa wè kòman pou m di w sa non. Ebyen, ah, bon mwen menm mwen te di w ant mwen menm avè w pa gen okenn sekrè, pa gen anyen mwen menm ansanm avè w, m pa wè kò sa, di m pou di, sa w ap di m ap di, m ap di m pa gen okenn pwoblèm. Ou konnen bagay sa chak lè pou m di w li, m santi m on ti jan jennen pou m di w pawòl sa. Non, pa gen okenn pwoblèm sista, pa gen okenn pwoblèm, ou konnen sa vle di, ou konnen bagay se ou ke sista m ou ye, ou tou konnen ke w avèk frè m. Kenenpòt sa ke ou ta gen, ou konnen ke m ap ede w, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Ou konprann? Pa gen okenn pwoblèm. Non, ou menm ou pa gen pwoblèm, mwen menm m santi m on ti jan jennen pou m di w pawòl sa, bon m di w yon bagay. Si pa egzanp, ou gen yon frè w, epi li gen yon madanm epi fi a vin di w li renmen w, kisa w ap fè? Bon, sa vle di pa gen anyen sekrè mwen pa ni. Bon, sa, bon, mwen menm tankou nan, e panse pa m, mwen menm m pa janm panse yon bagay konsa, ou konprann? E vre? Non, m pa panse sa, ou konprann? Sa vle di, tankou nan, e panse pa m, m pa janm panse yon bagay e konsa li kapab fèt. Ou konprann mwen? Ok, m konprann. Tèt chaje. Ah, bon, pa gen pwoblèm. Sa vle di mwen yon ti jan jennen, ou di m sa w ap di. Non, ou pa bezwen, sa vle di, pè konnen sa. M pa wè kòman pou m di sa. Sa k pase? Ou mèt, ah, machè. Ou konnen ke mwen menm m la pou ou, m kapab ede w. Paske ou konnen ke w avèk frè m, ke se madanm frè m ou ye, mwen la pou ou, m ka ede w nan kenenpòt sa l ye a, paske. E kisa w bezwen, bay? Ok, ou konnen se ou menm m renmen. Oh?